Sa a e pòs pèdi twalèt la. Pòs pèdi twalèt la. A e do bilding nan. A e fè fòje k ap fèt la. E tou nan lakou nou, e nou menm ki Leta, e nou k ap ba moun travay tou wi, DG Golwa. Mwen bay travay anpil. Epi men palè manman m lan menm lòt bò a, wè l. Bilding menm ki la lòt bò a. A e nou menm ki ka fè l tou. Ou konprann? Pa yon lakrèk, pa yon lakrèk. Lè m di nou e timoun k ap viv a granmoun m ye, nou ka konn wè manti. Men kay mwen, men kay manman m. Ou wè sa m di w la, e timoun k ap viv a granmoun m ye. M konnen lè n ap resi, n ap di Lanmò 100 jou dis li dat, li se isi, li se laba. Men kay manman m, men kay Bawon Laplèn. Fè gwo kè touye nou nèt. Lè nou tande moun bandi, nou konnen moun e menm jan avè nou ye, aprè se bandi dat. Epi, m gen plis ke 300 bòs k ap travay avè m, tande. M ba tout moun travay nèt. Epi m chaje lòt kote, m gen santye.